Plip plip. Lanmò 100 jou pa gen jou ba yon plim. On lòt polisye mwen pran la, e bon m salye nou. M salye tout moun nan an jeneral. M salye tout frè m yo tou. Sa se on polisye mwen pran ankò. Kijan w rele ankò? Rilio Joseph. Mwen pran Rilio Joseph. Men badji. Ok. E konbyen pwomosyon ye? 31. Pale pi fò frè m. 31. Ok, 31. Ok, wè la, m te di sa toujou. Si e lame, on sòlda lame, on sòlda Izo, on sòlda Ti Lapli, on sòlda Vitelòm, on sòlda Jeff, on sòlda tout lòt nèg yo nou te pran, an jeneral, nou t ap tiye n. M pran Rilio Joseph. M pral di nou, mesye. Polisye, ki konsèy ou pote pou tout frè w yo t nan lari a? Frè polisye yo? Yeah. Konsèy m ka pote pou nou, nèg a zam yo, ki pa gen zam legal yo, se pa yo menm ki chwazi met zam nan nan men yo. Men ann ede yo pwoteje tèt yo pito, olye nou vanje mal avè yo. Ok. La, e nou t fè sa. Bon mesye polisye yo, ban m di nou yon grenn bagay. Leta. M kwè si se gang k ap dirije peyi a, peyi a ap pi byen mache. Ou wè sa la, m te tou gen pou m vin sou dosye Bourik de Latalay la pase Izo te pale sou li. Poukisa nou kenbe Bourik de Latalay la? Menm jan Dimi Danje di konsa men lanmò 100 jou chita Kwadèboukè l ap pase pil krèm lan vin dèyè lanmò. Al dèyè Vitelòm. Ou konprann al ka Izo, al ka Jeff. Ayè nou konnen n ap met bagay nan bounda nou. Ou konprann? M pa wè poukisa nou kenbe Bourik de Latalay la. Ou konprann sa vle di nou tout di tout moun nan peyi a gang. Ou konprann? E mesye nou pral fè yon sèl. Nou gentan ini nou deja. Sanzatann, bagay la ap vire. N ap batay kont sistèm kowonpi sa. Paske m wè pa gen jistis. Wè m tou chita avè l la. Si m te vle fè granmoun pa jwe a manje l, men granmoun pa jwe a la, m t ap fè l manje l pak an pak. M t ap di l pa bat kò l, met kamera a sou li. A yo konnen dyab nou sèvi non menm lakay nou granmoun pa jwe. M t ap di l pa bat kò l, li pa t ap bat kò l. Men lè m vin gade m wè, lè m vin gade m wè sèvi e pwoteje a, e pa anyen serye l regle mesye. Ay mwen, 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 pi gwo zam mwen e silans li ye. M pa pale ankò. M pa pale ankò. Toutotan yon moun konnen m pa la, l pi bon vin moute. Ay menm polisye sa menm avè l la. Si m te di m ap tiye l. Si m te di pandan m pran l nan la m koupe tèt li. Oubyen m fizye l. Bon mwen menm ki gang k ap simen latwoublay, m pa aji menm jan avè nou. Izo pa aji menm jan avè nou, Ti Lapli, Vitelòm, Jeff, ou konprann, tout lòt nèg tèt de baz pa aji menm jan avè nou. Wi mesye. E nou menm ki fòse ti jèn gang, jan m ap gade bagay yo la. A yon peyi djòl bòkè l ye. Bon mwen si m te pran polisye sa la, m te di gade ou wè jodi a la ou pral, ou pral, ou pral, m pral, m pral fè babekyou avè w. Si m te fè kankou nou. Tout lòt chèf de gang te fè kankou nou pa tap gen peyi non mesye. E menm kòm map mouri a zam mwen nan menm. Nou vle l pi byen l pi byen, nou vle l pi mal tou, pi mal. Mèsi lemonn.